38èm edisyon Festival Entènasyonal Nuits d'Afrique te dewoule nan dat 9 jiyè pou rive 21 jiyè 2024, yon aktivite ki reyini plizyè kilti diferan, Afrik, Antiy ak Lamerik Latin. Plis pase 700 atis pou yon trantèn peyi, Rutshelle Guillaume, diva ayisyèn nan, te figire pami tout atis sa yo nan lakou Monreyal. Kisa l fè? Non, se la. Ou gon jan w fè. Yon prestasyon XXL devan yon piblik ki t ap tann rèn mizik ayisyèn nan, yon konsè ki reyini plizyè atis nasyonal ak entènasyonal. Rutshelle Guillaume te pwofite ranpòte pri meyè atis karibeyèn e resevwa l pri sa nan lendi 22 jiyè 2024 la. Yon vwa, yon pèsonaj medyatik, yon diva, anpil jèn pran kòm modèl yo. Yon moman inoubliyab pou jèn fanatik sa. Twa albòm ak plizyè lòt kolaborasyon kapab melanje plizyè rit ak plizyè stil diferan, djaz, dancehall, reggae, konpa. N ap raple, se dezyèm patisipasyon atis la. Yon premye patisipasyon nan ane 2014 te envite pa BIC, Tizon Dife. Anfèt, nou an 2014, men m te gentan gen Mèsi Ti Je Doudou k ap fè afè l, k ap fè wout li. Epi lè m vin gen envitasyon Nuits d'Afrique, m di, you know what? Epi m te vle fè videyo mizik sa a tou. M di donk n ap fè de kabès, m ap mennen Rutshelle pou festival la, epi pou n ka tou pwofite fè Mèsi Ti Je Doudou.